Johnny. Kouzen pa m. Ah wè, man, nou poze, trankil, man. Sa tou ka bay, man? Ah, mwen la, man, trankil. Tou ka fè anpil bèt la, man? Ah wè, mwen pa ka fè anyen non, man. Peyi a tèlman ka di la, man. Ok. Franchman, man, deja aprèmidi an la, man. Ap reflechi la, man. Se yon lòt vizyon li ye. Men pou ki bò vizyon an ye la menm, man? Ah, Meksik li ye, tonton. Monchè, ou konnen Meksik dèyè la, man. Ah, monchè, franchman, m pa ba w manti, baz. Pa gen rete pou mwen non, baz. W ap lage? Ah wè la, mwen ka vale madanm mwen la, man. La. Non, Johnny, ban m di w yon pawòl. Nan sans sa ou p ap ka fè l. Paske mwen menm, ou pa mwen menm. Paske imajine w, lè w kite yon fanm gwo vant, 9 mwa, prèt pou akouche, ou pa ka fè nenpòt pakou yo menm. Paske ou wè anpil nèg kite Brezil, yo kite Giyàn, isit Giyàn, yo fè wout la, men. Monchè, m p ap ba w manti, baz. Mwen la menn, sa fè 2 ane, menn, nèg pa ka fè anyen, baz. Monchè, Meksik li ye, baz. Tèt dwat li ye. Johnny. Mòd madanm nan vle l pa vle, baz. Johnny, ban m di w yon pawòl. Monchè, m ka pral pale avè l la, baz. Depi nenpòt jan sa ye, m pral al pale avèk li la. M pral eksplike l sa, baz. Kit ou di m ale, ou di m pa ale, men tèt dwat Meksik li ye, frè. Avan bagay yo te pi difisil. Kounye a la, frè, yon sèl kout pye li ye, frè. Tou rive, depi w tou rive, tout bagay ka chanje pou ou, frè. Etazini an, frè, nou p ap di se paradi non, men depi w rive, bagay yo bèl wi, baz. Franchman. Men ban m di w yon pawòl. Mwen menm tou m ta anvi fè l. Men w konnen nan, se fò m nan dwòg wi, Johnny. Fòmil la k ap manje m la. Men fò ti avanse, monchè. Ti avanse. Tèlman peyi a pa bon, kounye a lè w fè fòm k ap manje w konsa. Johnny, mwen menm si mwen menm m pa ale. Ou konn rezon k fè m pa ale? Madanm ou ansent, gwo vant, nan liy sa la baz ou pa ka kite l, paske si l gon bagay, kiyès k ap ret ansanm avè l? E l pa gen fanmi? Monchè, m prefere ke m devan baz, m a fè wout pou li baz. Sa w ap di a la, l pase la, li soti nan zòrèy la goch la la. Johnny, ban m di w yon pawòl Johnny. Ou ale, lè w ap antre nan tou labou sa Johnny, ou pa konn ki kantite bèt k anba labou sa. Hein? Ou pa konn ki kantite reken k anba labou sa menn. Kounye a pou di se wout sa w ap pran menn. Ah monchè man. Ban m di w yon bagay Brens. Lavi a se konsa li ye. Se riske pou riske pou bon. Men Johnny, si tout moun ki rive yo te konn di sa, Johnny, Johnny ban m di w yon pawòl. Imajine w, imajine w, ou se kouzen m. Se pa vre? Lè w pran wout la w ale, kiyès ki pou travay pou bay madanm nan manje? Monchè. Paske si w ale mwen menm, kòman m ap fè jwenn ti graton yo? Ah, monchè. Kòman m ap fè jwenn ti manje m? M p ap ba w manti. Paske mwen menm m pa gen moun, e madanm nan ki avè mwen man. Ben, monchè, jan m di w la la man, sa konnen mwen menm si mwen menm papa, m t ap pran konsèy m ba w. Ou wè m pral pale a madanm nan la, devan la m mande sa l pral di m la. Si li menm li deside l ale, si l pa deside monchè tèt dwat li ye frè. Johnny, grangou ap touye m wi baz. Rete non menn. Ou p ap mouri monchè. Rete non, ann bwè mizè ansanm non menn. Ou p ap mouri, mizè pa dous la non baz. Pa fè wout la non baz. Ey, mizè pa dous non baz. Konnen w pa konnen non baz. Konnen w pa konnen. Kòm ou menm ou ka gen yon 2 3 zan la, si m pa twonpe m. E mèt la mwen m la depi 4 an. Monchè Johnny, ebyen Johnny menn, bon. M p ap twò kenbe w menn. M al jwenn madanm nan la man, m al pale a madanm nan baz. Aprè m fin pale avè l la. Sa w ap fè menn? N ap tou ale oubyen w ap ret la? Monchè, m ap tou ale menn. M pral ale la, m pral ale la menn, m al pale a madanm nan. M ap tou ale baz. M ap tou ale. E m pa konn pou ou men. Men ki bò w ap fè menn? Ki bò w ap fè w menn? A monchè, m ap lage m la menn, m ap lage m la. Men se wout la sa, se wout la sa. Lage m la menn. Enben ban m ale Johnny, m p ap ka rete menn, paske n ap pale. Enben, n ap pale. Dakò baz, m ap pase lakay la, m pa konnen si gen ti graten lòt bò a m a pase pran. Enben, gade menn. Atansyon menn, paske la, la danjere menn. Enben oke baz mwen. Dakò. Respè wi. Enben, Johnny bon se bon, paske ou konnen. Avanse bò isi non. M t ap pale ansanm avèk misye, bon, misye di m li pral Meksik. Meksik? E Johnny di m l ap fè wout la, men jan m panse a la. Johnny avanse pou mwen. Li di m li pral Meksik, men jan m panse a la, m pa t vle Johnny ale non, paske imajine w gade kò e ba men. E misye di m bagay yo pa bon pou li, ilèvre ke menm. Ba yo pa bon mwen osi, konprann? Men pase nan jan w ye la la, jan w ye a la menm si m pa kwè Johnny te ka kite w gwo vant li menm pou l al nan sik. Konprann? Pase m te kite misye, jan m wè a misye ta sanble l ap deplase aswè a. Oh non men m pa prale, vant mwen ka fè m mal la la. Ah bon? Enben sa w konnen w ap fè, sa w konnen w ap fè. Ou mèt kouri, w ap gentan jwenn ansanm avèk misye. Ah men m prale m pral jwenn avè l. Enben ok baz. Ok dakò. Johnny, Johnny! Vini, vini, m bezwen w. Mon amour, sa k ap fèt chouchou? M anfòm, m anfòm. Ooh, depi se maten an, m pa wè w. Sa m tande la, m tande la, m tande w al men ti sa k pase menm? Ah wè, men se jan bagay yo prale la, franchman, pa gen le chwa. Non, m p ap ka ale non. Wout la li Mexique li ye. Non, m pral vant mwen, vant mwen, m p ap ka mache, m p ap ka pran wout la non. Non, mwen m pa prale non. M pa ka pran bagay konsa. Vant mwen ye la, ou konnen m p ap ka mache. Non, m p ap ka ale non. Vant mwen deja gwo deja, l ap fè m mal la, m p ap ka pran wout la. Paske si m ale, m ap akouche nan wout. Ah, kouzen m lakay la, Beyonce deja lakay la, bon, sanse m panse ou ka rete nan la mezon, e ou ka rete, epi mwen menm m ka devan m fè wout pou ou, e konsa aprè ou ka vini, l ap pi mye pou nou, olye ke nou rete la. Se plis ke enpòtan paske isit la vrèman di. Men non, konnen sa pou moun pa fè mwen, ou la l pi bon. Lè e moun avèk ou menm la menm bagay, mwen m di w m pa prale, w al pou kont ou. Ah, pa gen lechwa men nou oblije ale paske. Ah men mwen m di w pa prale, w pa prale. Fini. Wè, men poukwa w pa ka dakò? N ap rete, n ap bat mizè nou. M panse se. Epi nou fini, lè n fin fè timoun nan, n ap pran wout la, men kounya n pa prale. Ah, franchman, w mete m nan yon sitiyasyon m pa konn sa m dwe fè. Paske isit la pa bon, m di w sa deja. Li pa bon. Wi, men n ap reziye nou, n ap reziye nou, n ap rete kanmenm. Reziye nou, men kòman n pral viv? Kòman n pral viv? Timoun pral fèt, fòk li manje, fò l bwè, fò l al lekòl. Ou pa ka travay. Isi a pi di, men lè w rive Etazini an, se vit fè bagay kale. Mwen m pa t pran risk sa, mwen pran twò gwo. Ay depi m ale m ap lopital nan wout. M rive rete. Ay, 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 ay. Kisa m dwe fè nan ka sa la? Kisa m dwe fè? Sa w vle fè? Ou di w ap rete. Bon, antouka, m tande w, konsèy la li vrèman enpòtan. Kòm m te deja pale avèk kouzin m, bon, li te di m li ta konseye ke m plis rete pito paske madanm nan pral akouche. Bon, m eseye konprann ou paske kite w la, mizè ap vin pi di pou ou e timoun nan pral grandi, li p ap grandi avèk papa l, sanse l ap vin pi di. Mon cheri, m konprann ou, bon, n ap rete.